Gade foto ti chat mwen. Enben cheri m pa gen ti chat, son gwo chat mwen genyen. Tande le peuple. Bon ma chérie kòman w ye m t on ti jan bizi sa fè m pat kontinye konvèsasyon avè w wi yè wè map pase sou telefòn mwen wi map gade ti chat ou a epi m di chet humm mwen k konn sa m ta fè ya kòman w ye menm. Wap gad chat li a w di shit ou konn sa w ta fè. Kòman tout bagay ye? Ou ta souse manmi. M t on ti jan bizi m pa vrèman tande w semèn sa yo. Ou genlè okipe anpil tou. Bon ma chérie kòman w ye? Enben cheri m pa gen ti chat, son gwo chat mwen genyen. Tande le peuple. Bon ma chérie kòman w ye? M t on ti jan bizi sa fè m pat kontinye konvèsasyon avè w. Wi yè wè map pase sou telefòn mwen wi map gade ti chat ou a epi m di chet. Humm mwen k konn sa m ta fè. Ya, kòman w ye menm? On ti chat, miaw miaw. Kòman tout bagay ye? M t on ti jan bizi, m pa vrèman tande w semèn sa yo. Ou genlè okipe anpil tou. Bon ma chérie, kòman w ye? Tande le peuple. Lòt la di l ap gad ti chat la. Ti chat la sone, miaw miaw. Sa se zen lòt Diana madivinèz. One. M ap fè zen lòt Diana madivinèz. Le peuple, tande kijan m fè nan mouda w. 1, 8. Vakabon m live. Li pa gen dwa janm manyen l, li pa gen dwa l cheri. M fè l ap mache nan lari. Rachelle pa gen dwa janm manyen l, li pa gen dwa janm gen kay pou l rete. Rete l ap mache yon kote, li pa gen dwa janm gen travay. Se chyen l ap mache fè tout kote kay moun. Mwen frape l, m kloure l yon kote. M kloure l. Defwa pito w te tiye yon moun, ou pa dejwe l. Talè. Mezanmi tande sa l di de Talè. Le Fè Rachelle wonga l al fè nan mouda Rachelle lekti ekriti. Oh oh. L cheri. M fè l ap mache nan lari. Rachelle pa gen dwa janm manyen l, li pa gen dwa janm gen kay pou l rete. Rete l ap mache yon kote, li pa gen dwa janm gen travay. Se chyen l ap mache fè tout kote kay moun. Mwen frape l, m kloure l yon kote. E pa Rachelle nan. M kloure l. Defwa pito w te tiye yon moun, ou pa dejwe l. Oh non. Le peuple tande kijan Lordiana malfektè se pretrès Isis tande sal fè Rachelle wonga l al fè nan mouda Rachelle lekti ekriti. Oh oh. L cheri. M fè l ap mache nan lari. Rachelle pa gen dwa janm manyen l, li pa gen dwa janm gen kay pou l rete. Rete l ap mache yon kote, li pa gen dwa janm gen travay. Se chyen l ap mache fè tout kote kay moun. Mwen frape l, m kloure l yon kote. Ou kloure l? M kloure l. Defwa pito w te tiye yon moun, ou pa dejwe l. Mezanmi tande sa li di moun yo fè pa fèl mal vre. On pakèt bagay. Ui tande sal dim de Rachelle ankò mezanmi tande wi. Ma chérie sa fi sa fèm, fi sa son moun mwen te konn ap bay manje wi, son moun mwen diw ki te rete dèyè kay matant mwen m te konn ap bay manje, ap bay ap achte ti galon dlo 5 dola pote plat manje, manje kap kwit ka fanmim wi. Sa se voice kote sou fal lal ba li. Iletre an mwen retirel sou mwen. Depi lèl t al antre an pwoblèm kòb. Epi m retire Nèline sou mwen lontan depi lèl t al antre an pwoblèm lajan. Sa se voice kote lap di ou l pa bezwen Nèline. Oh Ou li retire Nèline sou fal li ye ke l pa bezwen li a moun konsa oh wi li di l bal 7000 dola e ke se 700 dola l ba li. Tande non le peuple. Wi ma chérie but m pa gen pwoblèm lajan moun li bay la gen pwoblèm kòb m pa gen pwoblèm kòb epi m retire Nèline sou mwen lontan depi lèl t al antre anba manbo iletre a depi lèl antre anba manbo iletre a mwen retirel sou mwen epi m pa kwè l bay tifi a kòb sa vrèman li gendwa bay tifi a yon 700 dola oubyen yon 1500 dola fi a menm di 7000 dola si se te vre li tap gentan poste lajan montre resi li pa bay fi a tout kòb sa vre tout se blòf. Eske nou tande le peuple? Sa vle di l trete Nerline de menteuse, li trete Rachelle de vicieuse. Se sa. Le peuple tande pa ka wanyen pou tèt pa l. Le peuple tande byen ba li. Men sa fè pa mwen m pa ka ba w manti, m pral di w yon bagay, tann mwen. Mesye yo vin pale avè m nan dòmi. Afè pa fè majyen yo di m fòk mwen fè yon bagay paske misye gen lòt fanm, lòt de seri de ti bagay. Li vle kite yo but li poko kapab. Wi ou gen rezon misye se yon. Le peuple pou mwen di nou verite lò diversite m gen. Sa w di m la, men ou pa vle. Moun sa yo nan koko mwen. Moun nan vin travay sa. Papa! How are you? Huh? You done? Big head, what he said? Afè zen mouche sa, moun sa yo anmède, pa t jodi a pou te vin met bagay sa non. Bae! Yeah, they said they're finished if you want to inspect it. You wanna go check it out? Sure. Go check it out. Make sure you check everything. Okay. All right, bae. Ou pa vrèman gen zanmi, ki moun sa yo ye pral di? Mezanmi le peuple tande wi. 3 mwa ou 4 mwa. Son cho bouda. Li tann si moun bagay sa gon pwoblèm li pa renmn wè sa menm timoun èske nap banm yon ti tan mal gade si moun yo byen fè travay la. Mezanmi timoun. Koze yo anpil. Timoun, banm al tcheke bagay la tande sòm talè. Pa isi. Kounye a si tann pa byen bagay li la epi mwen ap fè zen avèl. Ok timoun. Sa nou konprann de voice sa yo? Sa nou konprann de voice sa yo menm? Sa nou konprann de voice sa? Prêtresse Isis, li apèn parèt sou Facebook. Paske li fèk atis. Li poko gon, Prêtresse Isis poko gon 3, on 6 mwa depi l atis. Ann di 6 mwa. Depi l atis, li parèt sou Facebook, tout moun konnen l. Kisa k gentan gen la pou Lòdiana si tèlman gentan zanmi Prêtresse Isis? Pou tout pawòl sa yo gentan ap pale, w ap rakonte vi prive w, w ap sesi, w ap sela, se sa pou m di w, wè zen madivinèz? Ou wè bagay ki rele madivin nan? Se yon gwo bagay. Li pi madichon ke zen masisi. Madivinèz se bèt ki tiye fanm. Se bèt ki nan lari a lè w renmen avè l cheri w fè l fon jalouzi l pase w yon kalòt devan tout moun. Kot masisi a ap tanpere l. Men madivin nan pa ka tanpere l. Krèk se bagay ki fè moun fè tout kaka. Paske kote Lòdiana wè krèk madanm nan, li tonbe depale, li tonbe pale. Mezanmi. 1, 7, 5, 4. Alò? Alò? Ou pa wè sa fi a ekri sou paj li? Kiyès sa? Oh e vre m pral tcheke. Map fè zen madivinèz yo la pitit. Lòdiana pitit e pa de mete l pa mete non. Pou mwen non kote fi a konnen m pou ou l tap mete wi sèm. Kounya la m sot jwenn voice yo la m sot jwe voice yo sou Facebook. M tande l klouwe w on kote. E pa bagay pou gade konsa non sèm. M gon ti malfektè Ayiti 50 dola m kwè 20 dola ameriken ap jere w sa sou 2 ti chèz. E sa l di. Aprè sa. E sa m konnen. E pa manti, le pèp pat konn sa. Li di w l klouwe w, se frekansite. Ou kwè sanble yon moun yo klouwe w yon kote? Wi, m tande li klouwe w. Ou wè m sanble yon moun yo klouwe m yon kote? Alo? Wi cheri, ou pa tande mwen la wi sèm. Ou la? Wi m la, ou te mèt pale a fi a. Ou wè m sanble yon moun yo klouwe yon kote cheri Jemèn kote fi a gen klou a mato pou l ta klouwe yon gran fanm ki soti nan lakou Jeremi. So move my car so they can go. Lakou la sous domaj nan Jeremi yon fanm ki soti la timoun nan lakou Kamewòt nan Akayè. Bon tonnè kraze m li klouwe m yon kote bounda l li klouwe yon kote bon li menm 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 menm. Li jwenn mwen sou latè pou l ta klouwe m nan èske èske lè l rete m èske lè l rele m mwen parèt. M ta renmen konnen si lè l rele m parèt paske mwen m di tout moun pa sou latè klouwe m yon kote pa okipe l cheri paske m gen granmoun Se li granmoun li abandone l, delese l. Ou konprann? Se moun li menm granmoun li deloje l nan lestomak li. Men Rachel. Mwen cheri mwen gen granmoun. Rachel. Rachel. Prensès Isis di m konsa, dat Lòdiana isi m tande pitit li Ayiti li ye wi. Èske se bon zen? Sa li di w? M tande pitit Lòdiana Ayiti toujou men dat Lòdiana isi. Ou gon timoun ou kite l Ayiti. Li Ayiti? Wi. Li Ayiti? Pitit Lòdiana Ayiti li ye toujou bon dat Lòdiana isi li pa antre timoun nan èske se bon zen? Wap pale m pa tande sa w di cheri paske tèlman vwa w lwen tèlman bizi. Mwen di w konsa pètrès Isis di m konsa pitit Lòdiana Ayiti toujou mwen di dat m konnen m sou Facebook Lòdiana isi kòman fè pitit li Ayiti èske se bon zen? Manman kaka salòp sal la. Gen malpwòpte a. Malpwòpte a gen manman li, manman li, menm yon vè dlo li pap bwè kay manman l. Manman manman di l ap tann lè chen yo rele vin ranmase kadav la pou l antere si l la toujou. Ou konprann? Si l la toujou. Se pa moun ou ka, se pa moun ou ka kanpe bò kote l tèlman l santi padon Bondye. Se yon moun ki ap mache an pitrefaksyon k fin pouri wi. Sa w di m la? Kounye a nan nivo kote m ye la m ta vin pran sesi m ta vin pran sela. Mwen menm tout fanmi m rele m. Yo di m yo tande live, yo tande sesi, yo tande sela. M di ah pa okipe yo, si yo pran dosye a. Mwen m konn nan kaka a moun. Hey! M konn nan kaka a moun. Avan ane a fini w ap tande kak, w ap tande tèt langyèt. M ap di tanbou ki ka klosi a klosa nan simityè ke bawon pa bay grad. Oh! A klosi a klosa nan simityè ke bawon pa bay grad. Li menm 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 li pran tèt tout moun fè tout moun fè kaka. Pran tèt tout moun fè tout moun fè kaka. Malpwòpte sa te antre nan langyèt mwen li konprann se kèk ti wòch ke tout mwen te ka voye. Li te antre nan langyèt mwen li konprann li te ka vin fè sa l vle avè m. Li te antre nan langyèt mwen li konprann li te ka vin use mwen. Men lè l gade l wè l pa use mwen. Dènye kou pou touye koukou pran pòz li nan pale avè m nan WhatsApp ap pale kaka de tout moun jan w wè l ap fè Isis la. Lè l wè m pa okipe l. Kounya m al kenbe l k ap pale mal, m fout bloke l, m di non. M di si w fè lapè avè mwen se nòmal wa gen dwa pou w ap pale mal avèk lòt moun. M fout bloke malpwòpte a depi lè sa. Depi lè sa m pa konn egzistans li a, m pa konnen si l vivan, si l mouri. Ou konprann? Mwen menm tonnè boule m. Yo chache m sou latè nan lè 4 pwen. Nan lè 4 pwen kazino yo pa fouti jwenn mwen. Malpwòpte a di o o o l te bay yon malfektè 50 dola pou l kloure mouda m. Koko l yo kloure. Tèt nan giyèt li tèt krèk li lo klo kloure. Paske l te ap mache fè moun pou mwen di m touye moun, men l vin la nan salon pèp la kòm gwo malfektèz. Ap mache di pou yo touye l sesi pou yo touye l sela pou yo mwen menm m son moun ki more deja. Je suis mort et je suis enterré. Ou tande sa m di w? Mare antere, tonnè kraze m fanm sa. Moun fini sa. Mwen menm chita la, son tifi m gen pou m voye jèb flè nan antèman l, mwen Rachel sa m di m sa e m pap jwe. E li wè li fè 3 zan ap bat bagèt nan mouda m nan langyèt mwen pa ka jwenn a langyèt mwen pa ka jwenn a krèk mwen. Ki vle di se pa klou pou l ta jwenn. Ou konprann? Fè l konnen, mwen m ta renmen fè l konnen lajan li te voye bay masisi a manje, dòmi o nò, dòmi o sid la, masisi a se manje l te manje l pa kaka avè l. Masisi a manje l al ka madan Victor avè l. M pa gen moun ki ka klouwe mouda m, se sèlman nèg anlè a gen pouvwa sou lavi m. Men li menm cheri si l kwè sak nan langyèt li la, pa gen moun ki reponn. Pa gen moun ki reponn malpwòpte a. Tout moun nan mouda l. Se son fanm ki toujou ap mete moun devan, toujou ap fè kaka, toujou ap fè tèt langyèt, tèt krèk. Fi a pa psychic, ap pran resèt nan men nan liv, ap di tèt krèk, tèt langyèt. Men kounya m byen kontan tout moun ki tap di oh li sesi li sela men yo wè yo tout nan lis la tou. Pou konsa pou moun pa fè w anyen pou ap di touye entèl, touye entèl, touye entèl, touye entèl, touye entèl. Kon ap gyèt manman l. Kò e pa bò manman pa l la non bò pa l la paske krèk li gentan fin pouri. Son moun se 3 kout zegwi, 3 kout zepeng. Ki kenbe trip fi sa. Se pa moun pou moun janm frekante ditou. Se moun depi w di l ale w di l ay. Move enèji vin sou paske tann dat sa m wè li gen 3 zan la li pran pwen pou.